Pa sa avè m nan bagay tonton Freko non. Bon. Bon weekend, tout moun. Kòman nou ye jodi a? Ou konnen tout sa m ap fè, m vle share it, m vle, you know, pou nou fè eksperyans lan tou. So maten an, m leve m ap pran yon ti vèmisèl ak ze, ak hot dog, yon bon ju lemonade. Pandan m ap fè ti manje sa, pou moun yo ki ponko gen chans pou antre lan gwoup chat WhatsApp mwen gen an, pou nou tande zen, pou nou pran plezi nou. Ban m di nou de sa k ap pase. Gen 3 moun lan gwoup la k ap chofe bagay yo kounye a. Yon ti fi yo rele Vilani, k ap, se ti piman m rele l, l ap mete koze, l ap mete cho, ba yo cho. Lòt moun nan, se yon fanm yo rele fanm kreyòl, ki gen 7 pitit. Gon nèg yo rele Jano, ki di ke yon fanm ki gen 7 pitit, bouboun li pa ka sipòte nèg ankò. Si nou kwè se manti m ap bay, pandan m ap manje manje sa, koute konvèsasyon an. Epi, m bezwen pou nou rantre lan gwoup la, pou nou pale sou sa. Se sa l ye, dayè nen pa konn lòt, gen kèk bagay moun nan ap di li pa oblije se verite, ou konprann? Se pa verite li ye paske moun nan pa konn bwa pou di m pa konn kwit pwason, se pitimi Golyat mwen, se wòch Golyat mwen konn kwit. Wi, tout sa yo se bagay pou m ta fache, men m pa konnen w, m pa, nou oblije fè l fè blag paske m pa konnen w. Sa w di yo se pa yon reyalite, oke. Tatiana pa konn sa gwoup, e m pa kwè si l pa antre nan yon gwoup ki jwenn kote moun ap met plezi nan gwoup, Tatiana jan li a l pap janm konn sa k gwoup. M pa ka pa reponn. Paske se mwen menm ki te di ke mwen gen 7 pitit e mwen vyèj. Ou menm ou reponn, ou di konsa yon moun ki gen 7 pitit li pa ka fè bagay ankò paske anndan l laj, anndan l ouvè l pa ka fè bagay. Pa rapò a sa, ou di yon pakèt lòt bagay. Mwen menm mwen di w ke mwen vin nan yon gwoup, m pa k wè stigmatizasyon de miz la, m pa k wè diskriminasyon de miz, fanm rete fanm, gason rete gason. Se sa mwen di w, mwen pa fache tou. Mwen la pou m ka fè w konprann. Mwen ka fè pou w konprann entèpretasyon ou bay sa m di an. Sa ka rive ke ou te konprann li, ou te relax, ou te fè menm jan a moun, tout lòt moun, ou te di m byenveni, ok, bagay sa yo pa kesyon pou gentan rive nan anndan m, paske m gen 7 pitit m pa ka fè bagay, m pa vin nan gwoup sexiste, e pa bagay mwen vin fè nan gwoup lan. Nou vini pou nou pataje ide. Nou vini pou nou fè yon fizyon, pou nou fè yon koezyon sosyal. Nou pa, m pa t vini pou m te fè bagay. E pa ka reflè sa pou gen. Se sa k fè m reyaji konsa. Ok? Premyèman, sa m di yo se ide m pataje. Ou di nou vini pou nou pataje ide, enben se ide m pataje. Lè m di sa, se ide pa m. Sa vle di opinyon m. Dezyèmman, m pa di fi ki gen fè pitit la pa ka konyen ankò, pa ka fè bagay ankò. Sa vle di li pa ka satisfè yon gason ankò, jan ke yon gason vle l la. Gason gen dwa ale, e apre li pa tounen ankò. Paske l ap wè l pa satisfè menm jan yon fi ki pa fè anpil pitit. M panse se yon bagay nòmal, li nòmal pou tout gason. Bon, se pa tout gason, bon, petèt pifò gason. Pifò gason, nan lide yo, depi fi a gen pitit, yo panse yon bagay ki, bagay la pa menm jan ankò, menm lè se pa vre, but yo panse sa. Ou konprann sa vle di, pou fanm yo, fè atansyon avèk nèg y ap fè pitit la, pou yo ka konnen ke nèg sa li menm, l ap toujou vle konyen avè w, l ap rete avè w. Men gen anpil fi ki pa rete a nèg yo lè yo fè pitit, paske se yo deside de kite nèg yo, paske se pitit la yo te bezwen fè, pou yo te ka mare pye nèg la, oubyen fè, tankou nan peyi etranje, ba l child support. Oubyen Ayiti pou yo mare pye nèg la fè nèg la marye avè w e pandan se tan yo pa renmen nèg la vre. Men mwen m di w ke anpil moun tout on fò pitit 1, 2, 3, 4, 5. Ou gen 4, 5, 6 pitit, pifò nan panse nèg, a 3 pa menm jan ankò. Menm lè se pa vre, nan panse nèg yo, pifò nèg yo se sa yo panse. Poukisa anpil nèg ap chache fanm ki vyèj? Poukisa? Se paske yo panse pa menm bagay. Sa vle di ou mèt pa fè pitit depi ou konyen sèlman yo panse ou pa menm jan. E lè ke ou fè pitit menm. Mezanmi, manje a dou wi. Men pa di kwè zen sa ka pase lan gwoup chat Tonton Frekan sa non, kay Tonton Frekan an non. Men link lan la. Klike link lan pou antre nan gwoup la. Premyèman. Dezyèmman, pataje videyo sa. Paske Toto Frekan, se pou nou n ap travay. Twazyèmman, m fin fè ti m fin manje ti manje manje m sa. M ap enjoy weekend an. M ap tou pran revòlvè an. M fize kèk zwazo, chat, kenpòt sa m wè. Paske Toto Frekan. Loves you. Mwah.